la, wi, live, live, live. Ok, li ekri live. Jodi a, n ap kontinye avèk dosye dwàn, dènyè videyo ke nou te genyen, dènyè live nou te genyen an. E lè n ap fè analiz nou yo nan Twazyèm Zye, nou pa jis voye monte. Nou li kòmantè yo. Nou gen yon ekip ki pèdi tan li, li li tout kòmantè yo. Epi n ap eseye analize kisa kontribyab yo ap viv, kisa yo panse. Nou ouvè tou, nou resevwa apèl avèk mesaj lòt moun ki santi yo endekse yo. Tankou pa egzanp, nou t ap pale de dwàn, nou resevwa mesaj ajan dwanye, nou resevwa mesaj ajan de siveyans, brigad de siveyans yo, nou resevwa mesaj moun ki nan direktiv dwàn yo. Menm jan nou te fè l lè nou te resevwa mesaj pou moun paspò yo. E gen moun ki pa konprann poukisa nou fè tip de live sa yo, m ap redi l ankò. Twazyèm Zye, se yon tip de live ke nou fè pou nou denonse, pa denonse sèlman, men pou nou pote pwopozisyon avèk a sitiyasyon ke Ayisyen ap viv an Ayiti. Se yon live ki dèfwa ki trè anmèdan. Anmèdan nan ki sans? E nan plizyè sans, sou plizyè domèn. Nou pa voye al kraze, nou pa voye al brize, nou pa di fò yo touye moun, menm jan n ap resevwa anpil menas jodi a. Mwen remèsye tout moun ki toujou gade live nou, tout moun ki toujou patisipe avè nou, moun ki reshare live yo, ok, moun ki renmen travay Twazyèm Zye ap fè a, nou di nou mèsi ankò. E anvan m kòmanse live jodi a, m ap reponn yon kesyon ki yè swa mwen resevwa de yon jounalis, e m ap reponn ou dirèkteman la a nan live la. M pa reponn ou, si m wè m pa ekri nan mesajri pou m reponn ou, se paske mwen prefere pou si gon lòt moun ki t ap panse konsa tou, pou yo tou tande repons lan, l valab pou tout moun. Msye mande m an kalite de kisa oubyen de kiyès mwen panse m ka monte m ap fè live sou bagay k ap pase Ayiti, èske se jounalis mwen ye, èske se analis politik mwen ye oubyen èske m gen kèk diplòm an ekonomi? Kounye a m ap reponn ou. Non pa m se Jay Jazzman. Mwen se ti nèg Kabarè. Mwen grandi Pòtoprens. Mwen fè tout etid mwen Sen Marsyal, Petit Séminaire Collège Saint Martial. Lè m fini etid mwen, mwen t ale nan Académie Nationale Diplomatique et Consulaire pou m al etidye syans diplomatik. Mwen pa fini l, mwen pati peyi moun lakay mwen avè m, nou kite Ayiti. M ale lekòl nan yon lòt peyi kote mwen aprann administrasyon d'entreprise, computer science, sa yo rele syans òdinatè, syans konpitè oubyen syans enfòmatik. Epi tou, m gen yon lisans an psikoloji. Psikoloji, lisans psikoloji m genyen an, tout moun ki psikològ k ap swiv mwen la tou konnen nan pensum nou, nou genyen entwodiksyon a la sosyoloji. Donk, nou abitye avèk èt imen nan milye anbyan yo. Men se pa poutèt sa m fè live la. Non, m pa gen diplòm an jounalis. Non, m pa gen diplòm an ekonomi. Men m gen yon diplòm petèt ou pa genyen, ki se yon diplòm yo rele Ayisyen konsekan. Nenpòt moun k ap swiv live la la ki konsekan, konprann sa m ap di a. Ayisyen konsekan. Donk, menas sa yo, yo p ap fè anyen, yo p ap fè m anyen. Paske di mwen, ke l te jodi a, ke l te demen, yon moun ap oblije kanpe pou l di sa sipoze sispann. Yon moun ap sipoze kanpe pou l mande minimòm. Nou gen dwa rele l politik si nou vle, men li pa politik. Kòman w fè rele l politik si, pa egzanp, m ap sibi l, w ap sibi l, frè w ap sibi l, zanmi w ap sibi l? Si li pa t bon, sa fè w pa li tout kòmantè mwen yo pou w wè egzakteman si travay n ap fè a se yon move travay. Donk se te repons sa m te gen pou jounalis k ap di m ke mwen pa kalifye pou m fè sa m ap fè a. Oke, n ap retounen sou dosye dwàn nan. Dènyèman, nou pale de machin y ap pede sezi nan brigad de dwàn yo, kote moun k al dedwane machin yo pa sef. Lè y ap retounen, nan mitan nwit, nenpòt ki lè l ye a, brigad la kanpe yo, li di yo machin nan mal dedwane, li sezi machin yo. Gen anpil ka ki pase konsa. Gen anpil ka kote moun yo di, yo kòmante la a sou live yo, y al dedwane machin yo, pri yo peye a se pa pri yo wè sou bòdwo. Gen anpil ka tou, kote moun yo di w konsa ke yo tèlman takse yo wo, yo oblije pèdi machin yo. Souvan n ap gade ladwàn k ap fè vant ozanchè. Nou te debat sijè sa a. Nou te pale sou li. Tout moun te konprann sa k t ap pase a. Lè live la fini, mwen kòmanse resevwa mesaj. Mesaj mwen resevwa yo, se sa k fè nou fè live sa jodi a. Paske dabitid nou te di n ap fè on sèl live chak semèn, men nou kòmanse a live sa jodi a. Se pou nou rektifye kèk bagay ki te pale. Mwen remèsye ajan dwanye yo ki te rele m, mwen remèsye ajan brigad yo ki te rele m tou. M remèsye moun AGD yo ki te rele m tou. M remèsye nou. Ok. M pral pale sa nou di m bay popilasyon an, bay kontribyab yo pou yo ka tande tou, pou yo ka konprann sa k ap pase a. Gon ajan dwanye ki ekri nou pou l eksplike nou pwosesis dwàn nan. Paske misye pa t konprann e poukisa li panse ke nou akize dwanye yo, kòmsi nou di se yo menm k ap vòlè. Nan videyo pa nou an nou pa janm akize pèsonn. Nou mete pwoblèm nan, nou eksplike pwosesis la, epi tou nou poze kesyon. Misye eksplike nou ke pwosesis la, sa nou t ap mande a, wi, gen yon sistèm ladwàn, misye di ki rele DTM, m ap repete sa misye di, Direction de Traitement des Marchandises, ke lè machandiz la vini, yo menm se yon ekip ki la pou travay sou verifikasyon machandiz la anvan yo takse. Sa vle di se yon ekip ki la pou bay pri. Ann di ou voye machin ou soti Florida k ap vin Pòtoprens, k ap vini, ann di nan dwàn. M toujou chwazi dwàn Senmak la paske nou toujou al la. But jodi a n ap chwazi Miragwàn. Ou voye l Miragwàn, gon sèvis nèg yo di m ki rele pwentè, m ap repete sa nèg yo di m, ki rele sèvis pwentè, ki pran mach, ki gade machin nan lè l desann sot nan bato a k rive sou pò la. Pwentè la kisa l fè? L ekri non machin nan, mak machin nan, koulè machin nan, epi l gade si machin nan chaje. Si l chaje, l di l chaje, men l pa gen dwa pou l ouvè pòt machin nan pou l pran sa k ladan l. Aprè, yo remèt APN li, epi tou moun nan konn machin li rive, li vini pou l fè swit legal. Pandan l nan APN nan, li sou kont APN. Lè moun nan fin fè deklarasyon de sa l te di l gen nan machin nan, deklarasyon, sèvis de verifikasyon an ale. Men, msye, nèg yo eksplike m ke taks machin nan, AGD voye l ba yo, yon bagay yo di yo rele CIF, voye l ba yo depi Pòtoprens. Sa vle di, AGD gentan takse machin nan anvan machin nan rive. Anvan yo menm wè machin nan, yo gentan takse l. E taks sa a s on taks 98 pousan. 98 pousan. E lè m mande misye kisa taks sa yo ye, yo eksplike m, yo di m se taks nasyonal yo, ki se dwa de dwàn, frè de verifikasyon, CFGDTC, CT, TPI, taks touristik, taks anviwònmantal, TCA. Donk, se nonb de taks sa yo ki fè 98 pousan an, men kote l sòti, li sòti Pòtoprens. Mwen di, men non, AGD pa ka chaje tout kòb sa a, poukisa? Li di m se pa dwàn ki fè taks la. Non. Se ministè finans ki voye nomanklati tarifè avèk dwa de dwàn nan nan palman an. Epi se palman an ki apwouve sa. Donk, parlemantè ke n ap vote yo, se yo ki apwouve, ki fè taks la wo konsa ladwàn. Paske 88 pousan resèt ladwàn al jwenn Leta. Sa avèk resèt ladwàn nèg yo fè tout sa y ap fè yo, tout lòbèy yo a. Donk se poutèt sa kontribyab la ap peye tout kòb sa a. Lè m pale l mwen mande l poukisa lè kontribyab la gen machin li anndan an, yo vòlè, yo pran radyo, yo pran batri, yo pran tout bagay sa yo. Misye eksplike m ke se pa gòl ladwàn, se APN ki gen dosye sa a nan men l, toutotan verifikatè a pa al nan machin nan. Donk, lè verifikatè a al nan machin nan, lè l remake ke machin nan pèdi de twa bagay, li pa gen fason pou l verifye si moun nan te genyen l oubyen pa t genyen l, paske enpòtatè la gen yon bagay yo di di m ki rele lis de kolizaj, yo te sipoze ranpli depi lè y ap resevwa machin nan pou di men sa machin nan gen ladan l, yo pa janm ranpli l pou yo remèt direksyon de dwàn li. Lè m poze yo kesyon kounya la, sa k pase avèk brigad la kounya, k ap di machin yo mal dedwane? Misye eksplike m sa k rele mal dedwane an. Misye di m mal dedwane an se paske yo di machin nan mal takse. Ladwàn itilize 2 valè, ki se valè de Bruxelles avèk lòt valè li a se yon valè tranzaksyonèl. Misye di m konsa ke lè machin nan vini, ou ka gen yon Grand Vitara 2006, m ap repete sa l di m ankò, ke AGD gentan takse a 98 pousan lè l rive nan CIF, yo menm yo verifye mileyaj, yo verifye si machin nan frape, yo verifye eta machin nan, e se lè sa a yo ka eseye retire sou pri a, devalye l, paske machin nan pa vo oubyen li pa vo taks sa AGD gentan mete sou li a. Se sa yo ka rele yon taks ki devalye a. Se sa yo rele, lè yo di mwen, mwen te rele l rabè, misye rektifye m, li di m se pa rabè li ye. Se paske machin nan pa vo sa AGD voye ba yo. Men kesyon m poze mwen menm, si w gen posibilite sa kankou dwanye, pou w evalye machin nan, pou w gade pou w di l pa vo sa l merite, gen anpil kliyan ki di, Kòb yo chaje yo a, yo di yo ok pa gen pwoblèm, kòb yo chaje yo a, lè yo gade sou bòdwo de dwàn nan, yo wè se pa sa. Sa vle di, ann di kliyan an peye 150 000 goud, lè l gade sou bòdwo de dwàn nan, l wè 75 000 goud. E l bay 150 000 goud. Nèg yo eseye eksplike m ke dèfwa kliyan an gen dwa chwazi e pran on raketè, se sa yo di. Petèt se raketè a k fè kòb la. Yo di m petèt tou se kèk ajan dwanye ki kowonpi petèt, ki ap travay la, ki kòb la ret nan men yo. Gen anpil bagay ki ka pase nan moman sa a, men se sistèm nan ki kowonpi. Lè m pale avèk brigad la kounye a la pou m mande l poukisa ou kenbe machin nan ba, li di m li kenbe l selon barèm li genyen li menm pou machin. Men m di l men ajan dwanye yo di nou ke On brigad de surveillance, ke w te brach, ke w te sou matla, ke w te nan mòn kabrit, ke w te gantye, ou pa gen wòl sa a pou w di si machin sou-evalye oubyen si machin mal takse. Ou pa gen dwa sa a. Wòl ou se pou pa kenbe kontrebann, machandiz ki pa deklare. On kontribyab k ap vin avèk on machin, li peye dwàn, li peye tout afè l, ou pa gen dwa kenbe machin nan, okontrè. Nèg yo di yo oblije kenbe l paske pratik k ap fèt anlè a, dwanye yo fè anpil lajan ladan l. Sa vle di lè yo deklare, yo menm pèsonèlman, yo souzevalye machin yo pou yo ka fè kòb. Epi gon pati k al jwenn trezò piblik, gon pati k ret nan pòch dwanye yo. Se sa nèg yo di m. Nan tout sa nèg yo eksplike nou la, mwen menm se analiz m ap fè. Sa vle di mwen p ap pwente di dwa, mwen p ap di pèsonn gen tò ou gen rezon. Men yon sèl bagay m ap di, kontribyab la, kote nou mete l la, mesye dwanye? Brigad kote nou mete l la? Minis tou, minis finans lan, kote w met kontribyab la la? Paleman ke nou vote a, kote w met kontribyab la la? Nan meli melo sa a. Donk toutotan ke direktè dwàn nan pa chita avèk direktè siveyans lan pou yo etabli limit yo, kontribyab la ap toujou ap soufri nan dwàn. Li tris. Ou wè jodi a m pa fache, m pa outraje, men li tris. Paske se sa yo rele maladi, se yon maladi li ye. Donk teknikman palan, pa gen okenn fason pou kontribyab la dedwane yon machin pou l desann avè l dwat lakay li. Donk l ap toujou gen risk sa a pou yo rete l nan lari. Lè m mande yo poukisa, bon si pa egzanp n ap di brigad sa ap fè travay li vre, poukisa nou pa mete yon brigad nan dwàn nan menm? Lè sa a kontribyab la pa bezwen soti jis Miragwàn pou y al rete l jis Brach. Lè sa depi anvan l sòti ap gen yon dènye tchèk k ap fèt, k ap di wi, men sa k pase a la, anvan l sòti, lè sa kontribyab la ap sòti avèk tèt li anpè. Dwanye yo di m, gen brigad mobil nan dwàn yo, nan tout pò yo. E, dèfwa, gen dwa se brigad mobil sa k rele brigad anba a ki bay enfòmasyon machin sa a, pou di ke machin sa a, li panse gen yon rakèt ki fèt ladan l, se sa k fè depi machin nan ap vini, brigad anba a gentan konnen, donk li leve men l. M di l, e si kontribyab sa a te fè kè? Paske m konn wè entèvansyon an deja. Machin nan ap vini, nèg yo mete zam yo, yo kanpe l, kanpe, kanpe! E si kontribyab sa a te fè kè? E si kontribyab sa a panse se kidnaping yo pral fè? E si gen gwo pwoblèm, gen lanmò ladan l, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Donk, resi de dwàn kontribyab la, li peye l, li bay kòb la vrèman, epi tou nou vle sezi machin nan. Gen kontribyab ki p ap pran sa nan men nou. Donk, se yon ka nenpòt ki lè n ap gen anpil lanmò ladan l. Sitou ke m ap gade brigad la, m wè se yon ekip jèn yo bay zam. Donk, si ajan dwanye yo di m brigad la pa kalifye pou sa. Paske li pa konn sou ki valè yo te dedwane machin nan. Li pa konn dosye sa yo. Donk sa brigad la ap fè a se yon bagay ilegal. Hein? Sa brigad la ap fè a se yon bagay ilegal. Lè m mande poukisa nou pa mete bagay dwàn yo, barèm dwàn nan, piblik, pou tout moun wè l, tout moun k ap voye yon machin, k ap voye machandiz yo, pou yo konnen l, pou yo gen tankou yon pri estimatif. Ajan dwanye yo eksplike m ke bagay sa soulve ase souvan, men minis finans lan pa janm dakò. Yo pa gen enterè mete l piblik pou pèsonn, paske sa ka bay pwoblèm. Mwen m ta renmen poze minis finans lan kesyon, ki pwoblèm sa ap bay si mwen menm mwen se yon ayisyen k ap viv Kanada oubyen Boston, m bezwen konn konbyen kòb yon machin ap koute pou m voye Ayiti, oubyen m ap bezwen konbyen kòb yon machandiz ap koute, oubyen yon kontenè ki gen tèl ki deklare konbyen kòb l ap koute pou m dedwane l. M ta renmen konnen poukisa? Nan kisa l ap jennen Leta? Epi m ta renmen konnen poukisa 98 pousan an? 98 pousan CIF la, sa l ye? Poukisa? Kisa nou fè ak kòb sa a mesye? M ta renmen konnen. Paske daprè sa m tande, sou kòb dwanye yo di m yo touche, yon dwanye senp ap touche 19 mil goud, oubyen 17 mil, 17 mil 400 goud. Yon dwanye junior ap touche 20 mil konbyen goud. Donk, mesye se nou k ap pouse nè moun al fè nan fwod monchè. 20 mil goud, 4 mil dola ayisyen, 300 dola, 320 dola ameriken pa mwa. Hum? Se pri sa a nou peye dwanye yo? Lè m pale avèk direksyon jeneral, li mande m konsa, l di m, yo di m konsa ke, zotobre a di m, si dwanye yo te touche kòb sa a, kòman yo fè yo tout gen kay, yo tout gen bèl machin? M di ou reponn kesyon an menm ou menm la. Yo gen bèl kay, yo gen bèl machin paske jan sistèm ou an bati a. Donk, se Leta ki fè n ap sibi la. Se paleman an k ap vote san mande konsiltan. M ka konprann yon nèg ou gen, ou gen moun dèyè w nan yon ti zòn kote w sòti, yo vote w pou depite, men ou gentan konn lakin ou. Lè w rive nan chanm nan, pran konsiltan an. Mande kisa wap fè pa vote konsa nenpòt kijan paske lè w vote l konsa paske mwen menm mwen konn depite kounya la ki te la de an 96 ki kounya la se mande yap mande wi paske pouvwa ayiti jan w wè kounya la 10 è edmi w gen pouvwa 10 è 45 ou pa gen pouvwa non sa vle di pouvwa pa la pou tout tan non mesye lè nou chita nap pede vote bagay konsa kontribyab la li menm se li kap peye men nou menm yon jou nap peye tou. Lè nou panse se dyaspora nap toupizi, se peyi a nap fè fè bak. Gen moun ki ki kòmante la mesye, li tris, moun nan di w konsa ke li anvi voye bay Ayiti, li tèlman pè, li pa anvi voye l. Donk li prefere kite l lòt bò a. Se bloke nap bloke baraj, se bloke nap bloke wout pou devlopman. Lè w pa vle peye a, sa w fè a kòb yo? Sa nou fè a kòb yo? Se kesyon sa m ap poze jodi a. Pou m ka fini avèk dosye dwàn nan paske m remake se yon bagay ki pouri. Se yon revolisyon k pou ta fèt pou n ta kraze sistèm sa nèt. Nèt! Cette affaire de douanier, de dwàn konnen ke de senatè, depite ki pral pran kòb ladwàn, se yo k pou met direktè dwàn, fok gon pewòl ki pou ap fèt, donk pou kontribyab la chita l ap pede pèdi konsa, non li pa fair, li pa fair. Mwen menm mwen ta renmen konn kisa nou fè a kòb yo. Resèt fiskal la, resèt dwàn nan, sa n fè avè l mesye? 88 pousan nou resèt dwàn nan, kisa nou fè avè l, kisa nou regle avè l? Paske mwen menm, m ap viv Ayiti depi an 2013 wi mesye. M pa janm wè, m pa wè nou fè anyen non. Nou pa gen lopital, moun yo pa gen dlo pou yo bwè, moun yo pa gen asirans, moun yo ap viv nan lamizè. Kisa nou fè ak kòb yo? Tout yon senatè, yon depite, yon direktè, m te gon yon direktè jeneral ki rete tou prè lakay mwen, sa gen yon ti tan konsa nèg la potko menm direktè jeneral, nèg la te gen yon ti machin, kounye a nèg la gen 3 machin, se sèvis de leta ki pou sòti, sa pou yon direktè jeneral fè 3 machin, yon patwòl, yon zo reken avèk yon prado, lè misye ap sòti sa tout sirèn li pral yon kote, sa pou nou fè tout sa yo? Pa gen kamikaz nan vil la ki pral eksploze yon direktè jeneral. Ou poko, nou poko janm wè yon senatè oubyen yon depite k ap desann nan yon makèt. Nèg la bloke makèt la avèk tout kalite zam wi poutèt yon depite k ap desann. Ou kwè se lwa yo mete nou pou n vote mesye? Ki, poukisa tout zam sa yo, tout machin sa yo, tout gaspiyaj sa a, tandike kounya la a, menm sewòm pa gen nan lopital jeneral. La a Santo, la Repiblik Dominikèn tèlman gen lopital, yon moun ta kriye wi. Nou pran kòb peyi a nap boulel nan tenten, sa pou nou fè tout kòb sa yo mesye? Map pale avèk yon depite, yon senatè, sa pou fè tout kòb sa frèm? Kote ou pral avèl? Kisa achte? Lè ou fin achte kay Miramar la, ou fin achte kay nan Bahamas la, kisa ankò? Sa pou fè tout kòb sa yo? M pa, poukisa yon moun bezwen tout kòb sa yo pou viv? Wap toupizi yon peyi? Mesye ka tris, komsi m di w m pa fache jodi a paske lè m ap gade enfòmasyon m resevwa yo, m wè gen pwoblèm. Donk nou poko prèt pou n sòti nan sa nou ye a. Jamè. Gen pwoblèm. Donk se ministè dè finans ki monte pri dwàn nan. Paske se ladwàn nan pou l rale lajan an. Donk lè yo voye l, palman an jis vote l. Konbyen nèg nan palman an mesye ki chita ki gade kòd dwanye a, ki gade nomenklati tarifè la anvan yo vote l mesye? Konbyen nan nou? Hum? Pèp la k vote w la, ki travay w li voye al fè anba egzakteman? Men ou konn sa fè pèp la vote w? Se paske to d'analfabèt la twò elve wi. Paske li pa ta gen dwa vote w. Paske lè w vote sa a la, ou voye l ale la, dwàn nan ap toupizi moun yo. Kisa w panse? On peyi ki baze sou enpòtasyon paske nou pa ekspòte anyen. Hein? Se sou enpòtasyon. Sa vle di, moun yo se sa yo pote. Lè w mete taks la men wotè a, mwen menm ki son moun k ap òdè bagay, m ale, ou miltipliye l pa 70, ou miltipliye l pa 98 pousan. Lè ou ban mwen l mwen menm, m peye tout taks sa a, kisa w panse m pral fè lè m pral vann li deyò a? M ap mete l bokou pli wo. Se poutèt sa, lavi chè sa a la toujou. Se poutèt sa yon boutèy dlo vann byen chè. Se poutèt sa tout bagay byen chè. Paske nou gentan monte pri yo men wotè e n p ap fè anyen ak kòb la. Kisa nou fè ak kòb la? Mwen menm mwen pa pale de kòb e jan mwen wè tout moun ap pale petro karibe non. M pa pale de kòb, m ap pale de kòb resèt fiskal nou yo. Ladwann, DGI, kisa nou fè ak kòb sa yo? Paske jiskaprezan m wè edh gen pwoblèm pou bay kouran. Jiskaprezan m wè nou pa gon bon lopital. Bon, m ap pale avèk yon depite, pa egzanp yon depite k ap sot andeyò. Lè w ap kouri machin ou kankou moun fou sa w gen 3, 4 machin avèk tout nèg a zam yo. Si w fè yon aksidan, nan ki lopital ou prale? Èske w pa kwè ou gendwa pa gentan jwenn anbilans, elikoptè ki gentan al depoze w pou mennen w Florida? Ou gendwa pa gentan siviv la wi. Sa vle di, lè w ap toupizi pèp la, ou pa panse pou li, ou pa fè wout, ou pa ede. Hum? Se pou di m kisa w ap fè. Lè w fè yon aksidan ou mouri, w ap mouri la sou wout la. Lajan ap rete sou wout la. Mesye nou mechan. Nou mechan. Milyon nan men nou, e pa anyen n ap fè avè l. Pèp la rive yon kote l ap agonize. Men lekòl pral ouvè la, pa gen kòb ankenn kote. Nan men nou sèlman. Nou pa gen ankenn politik pou pèp la. Nou pa panse peyi. N ap panse pou nou. Men n ap wè l wi. N ap di mwen menm m ap ensite pèp la a la vyolans. M pa ensite pèp la a la vyolans non. Pèp la ap wè pou kò l. Mwen menm mwen pa pwente di dwa. Donk mwen jis gade yon sitiyasyon k ap pase, mwen di nou pa ka kontinye konsa. Ou wè mouvman dwàn nan, fò n jere sa. Ou wè mouvman paspò a, fò n jere sa. Si n pa jere sa, l ap, pi devan l ap pi mal. N ap kòmanse gen pwoblèm politik, n ap kòmanse wè moun k ap antre kase kay, boule bagay, lè sa n ap chita gade. E n ap panse n ap ka gentan jete nou. Pèp ayisyen tèlman entèlijan nan sans sa a, m panse premye kote y ap bloke se ayewopò avèk fwontyè yo pou nou pa jete nou. Paske pa gen okenn mwayen pou n ap fè tout kòb sa nan resèt dwanyè pou nou pa menm yon bon lekòl pa gen Ayiti. Menm yon bon inivèsite pa gen, pwofesè pa ka touche. Menm fòmasyon nou pa fè pou pwofesè yo. Hum? Nou chita la n ap chaje kòb, n ap pran kòb, pran kòb depi moun monte, moun nan monte jodi a demen l rich. Se sa nou bezwen. Epi lè l fin rich la, sa l fè ak kòb la, l pa fè anyen avè l. Èske l te envesti l nan kominote a ankò? Non. Donk ou fè kòb la mal, ou kenbe l pou w te envesti l lòt kote. Lè w achte kay Florida a, nan kisa l ede Leta ayisyen? Hum? Nan kisa? Nou ekip san konsyans nou ye mesye. Minis finans lan, m pa konn, m pa kwè w etidye non. Paske si w te etidye tout sa w di w etidye yo, ou pa ta ka ap kite y ap met pressure sou ou pou w voye nomenclature sa a avèk dwa de dwàn sa a bay Sena a oubyen bay palman an pou palman an apwouve l. Si nou te gen swadizan analis sa n ap di yo. Paske nou ta deja konnen depi dwàn monte enflasyon ap fèt. Depi dwàn monte pri pou pwodui ap monte lan vil la. Depi dwàn monte malerèz p ap ka manje, malere p ap ka manje. Depi dwàn manje, konsomatè ap gen pwoblèm. Depi dwàn monte, jan nou monte taks nou yo la, oke pou n fè resèt lan, moun nan p ap ka dedwàn afè l. Ka nou kritik. M te ka kontinye pale, kontinye pale, men kwè m si w vle. Li trist. Pèp ayisyen kale je w. Lè a rive. Nou bouke. Nou bouke. Si n kontinye konsa, peyi a ap fin kraze nèt nan men nou. Nou pa ka kontinye avèk sistèm sa a. Kale je w. Pran lari. Revandike dwa w. Pa gen moun ki ka ba w presyon, pa gen moun ki ka fèmen bouch ou pou sa w bezwen, pou dwa pa w. Mwen menm mwen di nou sa, revandike dwa nou. Li pa posib pou y ap sezi machin nou, li pa posib pou y ap fè nou pase mizè, li pa posib pou n pa gen lasante, li pa posib pou n pa gen edikasyon, li pa posib paske nèg yo gen kòb nan men yo. Nèg yo gen kòb nan men yo. Fòse minis finans lan mete bagay yo disponib sou entènèt, sou tout rezo pou tout moun ka wè l. Transparans se sa k mete yon peyi an avans. Donk nèg yo pap fè peyi. Fòse palman an revize lwa sa al vote a, l ap pede abroje chak ane a pou l ka fè kòb la. Fòse yo, fòse yo fè l. Si yo pap fè l, retire yo kote yo ye a. Paske se sont des voleurs. Mwen menm li fè m mal. Li fè m mal paske pitit mwen pral peye pou sa. Li lè li tan pou nou leve kanpe, pou nou di nou pap asepte sa ankò. Nou pap asepte pou n dedwane afè nou pou yo sezi l nan men nou nan wout. Nou pap asepte pou y ap fè nou peye tout taks sa san kòb la pap fè anyen. Nou ekip pwojè bidon. Mande m ki pwojè k rive sou nou deja nan tout pwojè sa yo yo di y ap fè yo. Pa gen youn ki rive sou nou. Y achte medya. Y achte tout moun k ap pale. Donk depi yo achte yo ofri moun nan yon machin, yon ti bagay moun nan fèmen bouch li. Y achte, yo eseye e mete nou konsa, kolonize nou. Non li pa bon, paske demen n ap peye l pi chè. Demen pitit nou, pitit pitit nou ap peye l. Vagabon an vin jodi a la, li monte, li met dwàn li, li pran tout lajan l, li foure nan pòch li, l ale. Kòman pou direktè dwàn nan fè ap fè pewòl pou senatè a, depite a? Qu'est-ce que ça veut dire? Se li ki te mete l fò l retire lajan. Lè l ap retire lajan pou ou senatè depite, li retire pou li tou wi. Donk kot peyi a ye la? Epi pou n chita la, nou menm ki òm serye, nou menm ki vle peyi, nou menm ki se de sitwayen konsekan, nou chita n ap gade nou di nou p ap antre nan politik. Politik la, l ap rive sou ou wi. L ap rive sou ou. Se mechanste. Se mechanste. Mwen menm, mwen mande pou minis finans lan mete barèm yo, nomenclature yo, tout sa y ap vote yo online pou tout moun k ap voye bagay vin isi konn ki sa l ye. Mwen menm mwen mande pou palman an revize lwa li vote sou dwàn yo. Paske lè w monte taks yo men wotè pou w di m pou w pwoteje pwodiksyon nasyonal, manti! Pou w di m pou w pwoteje moun k ap vann machin nèf isi, manti! Manti! Nou monte taks yo pou n ka pran kòb yo foure nan pòch nou pou fanmi nou k ap viv lòt kote. Nou youn pa gen pitit Ayiti. Donk nou se yon ekip vòlè. Nou se ekip vòlè. E li lè li tan pou pèp la leve. Li lè li tan pou pèp la leve. Donk nou pa ka kontinye konsa. Nou pa ka kontinye konsa. Mezanmi m p ap fè live sa a long paske M pa renmen sa k ap pase a. M pa renmen l e nou pa ka rete fè silans. Nou pa ka fè silans. Fò nou share li, fò nou pale sou sa, fò nou mande pou yo fè sa y ap nou di yo fè yo. Fò yo revize lwa sa a. Fò yo travay. Fò brigad la, chèf brigad la avèk chèf dwàn nan, yo chita ansanm pou se pa nou menm k ap peye l. Fò sa sispann. Fò sa sispann. Se pa rete sou entènèt gade epi tou di ok, this is ok. No, this is not good. Li pa bon pou nou. This is not good. Fò nou fè yon bagay avèk sa. Nou pa ka kontinye konsa. Nou pa ka kontinye konsa. Peyi a pa ka kontinye konsa. Nous sommes la risée du monde entier. La risée du monde entier. Lè w rale paspò ayisyen w kote w prèt pou wont. Epi sa k pi bèl la nèg yo pati nan lòt peyi. Se Repiblik Dominikèn fèk inogire dezyèm liy tren l. Tandis ke jiskaprezan transpò nou gen pwoblèm bò isi nou menm. Hein? M ap gade Repiblik Dominikèn, Santo Domingo la, kounya la, yo gen teleferik ki sot sou kote ki rele Sabana Perdida, l ale nan tèt Puente Juan Pablo Duarte. Y ap avanse, nou menm nou pa fè anyen, n ap vòlè sèlman, epi n ap kanpe, n ap voye monte nan radyo. Jodi a sa ap voye monte, kou yo mete l nan pouvwa a, li fè menm bagay la, sa l ye, li rantre nan menm sistèm kowonpi an. Nou bezwen revolisyon. Sistèm sa pa bon, se kraze pou n kraze l konplètman. Kraze! Rekòmanse a zewo sur des nouvelles bases. On peyi pap mache si pa gen jistis mezanmi. Jistis la yo achte l. Nèg a jodi a l ka pran w li flanke w nan prizon ou menm pou nenpòt anyen li jis monte yon dosye sou ou, l achte yon jij epi yo fèmen bouch yo. Mezanmi m poko janm tande yo arete pèsonn k ap vòlè isi a non. Nèg la ap vòlè w tande nèg a gen 300, 400 milyon goud nan men li. M poko janm tande yo arete l non. M tande gon ULCC, ULCC. M poko wè yo arete pèsonn non. Hein? Donk yon peyi yo pa janm arete pèsonn. Nèg a vòlè l chita l ap ri, l ap pase sou gwo machin li nan figi w pandan ke ti pèp la pa ka manje. Hein? Aparèy jistisyè la malad. Lapolis y ap chache politize l. Dwàn politize. DGI politize. Hein? Nan men menm ti gwoup nèg sa yo. Nèg a sot byen lwen, nèg a vin bò isi a kounya la, se milyonè l vin milyonè sou ou. Epi lè w gade nan seksyon kominal kote l sòti a pa fè anyen pou li. Li di w l pap tounen. Hein? Ah monchè, se veksan monchè. Se veksan. Hein? Depi nèg, ti nèg la kòmanse pale, yo flank yon ti fanm nan mitan l, yo lage lajan nan men l, yo fèmen bouch li. Sa son wont monchè. Lè gen pwoblèm la, gwo pwoblèm, w ap gad tout medya yo k ap pase koup dimond. Tandiske peyi a gen chalè. Gon lekòl ki pral ouvè la, malerèz yo, je yo pete, yo pa wè anyen non. Yo pa wè anyen non. Donk mwen menm ki antreprenè, li pa bon pou mwen tou non, paske se sou mwen yo rive wi. Sa di nou chita la n ap gade. A, si w pale nèg yo tande l, li p ap fè anyen. Sa pa di anyen. Non monchè, li anmèdan, li anmèdan. Mwen, m di, e pa fache m fache non, men li anmèdan, li anmèdan pou mwen, m pa wè avni an. M pa wè avni an. Talè konsa m leve m pran biznis mwen, m al fè wout mwen. M al nan yon lòt peyi ki ofri m pi plis. Gen anpil moun k ap fè l konsa. Epi nou menm n ap ret ap vòlè, n ap ret ap vòlè. Pèp ayisyen, demen ka pi tris. Pran desten nan men depi kounya. Vòlè sa yo p ap fè anyen pou nou. Si nou pa fè table rase pou nou rebati yon sistèm ki estriktire, enfòmatize, demen ka pi tris. J Jasmine, kòm dabitid, m salye tout moun. Moun ki vle pataje ap pataje, moun ki vle kòmante kòmante. E ajan dwanye yo m pale pou nou, e brigad m pale pou nou tou, nou tout tande. Ok? Donk mwen pa pwente di dwa, mwen pa akize nou. Sistèm nan jan li ye a, li trè kowonpi. Se kraze pou n kraze sistèm sa a, paske pa gen fason pou kontribyab la santi l safe, santi l anpè avèk anyen. Moun ki fèk ap monte yo, e nou ka rewè live la talè, l ap sou tout rezo yo, e nou ka chèche li, n ap gade l, e moun ki vle kòmante, y ap kòmante, e peyi a malad. Peyi a pa malad sèlman, l ap agonize. E se nou menm ki responsab. Mwen menm, ou menm. Mwen menm pou silans mwen, ou menm pou silans ou. Lòt nèg yo responsab paske yo san konsyans. Donk san konsyans yo fè yo toujou ap vòlè. Men menm m ap mande m sa y ap fè a tout kòb la. Lè w fin gen 5, 6, 10 milyon dola pèp la nan men w, kisa w fè avè l? Paske se sou tè lè w ta pral mouri, ou ta pral achte paradi. Lè w ap gade yon pèp k ap soufri, sa w pral fè avè l? E bagay yo pa difisil paske yo vwayaje, yo wè. Yo wè lòt peyi. Yo jis mechan. E lè yon moun mechan, sa mechanste w aji avè l. Kreyòl pale, kreyòl konprann. J Jasmine, I'm out.